Si se polis. Gon chèf ki rele Mackendy ki baskile zam li, ki baskile zam li nan kòlèt yonyon nan baryè a. Nèg ki te fòme 400 Mawozo a, li rele Yonyon. Aktyèlman la misye nan prizon. Daprè enfòmasyon k ap sikile, Lanmò 100 jou ki fè konnen ke misye ap resevwa gwo menas nan prizon an. A plizyè repriz, anpil nèg kagoule, yo pa idantifye èske se polisye ou dimwens ke se bandi. Yo menm arive bwake zam sou Yonyon anndan prizon an. Kote ke yo vle pou Yonyon ale bò mèsenè yo pou yo kesyone mèsenè yo pou yo konnen èske kiyès ki te touye Jovenel, kiyès ki te voye yo touye Jovenel. Lanmò 100 jou fè konnen ke si Yonyon gon bagay anndan prizon an, li menm, moun ki deyò menm, l ap sakaje yo. Bò isit la nou pa fè nouvèl. Prefere ou al tande Lanmò 100 jou k ap pale. Ekoute, mezanmi. Tout moun ap rele m, radyo ap rele m, di m pou m ta ba Kwadèboukè yon chans. Bon, m pa t ap met pye m atè a. M pa t ap met pye m atè a non. Men, ou konnen m gon, ou konnen m gon sim telefòn 44 14 80 28 la sa nan tout bwat fatra. Epi pandan m wè telefòn nan ap pede sone, telefòn nan ap pede sone. Lè m pran apèl la, m wè se nèg prizon yo k ap rele m. Epi k ap di m konsa, men gon gwoup nèg ki vini kagoule. Men gon gwoup nèg ki vini kagoule, ki vin la, ki vin pran Yonyon. Epi, lè m di, lè yo di m gon gwoup nèg ki kagoule, lè m ap poze yo kesyon, poze yo kesyon, poze yo kesyon, epi se pandan lè nèg mèsenè yo te vini an, Ismaïdi, on chèf, on bout tonton chèf, on komisè, m pa konnen, ki vin di Yonyon konsa, li konnen, li konnen l gen respè, ba l al mete l bò mèsenè yo, pou mèsenè yo ta di l kòman Jovenel Moïse fè mouri. Kounye a yo menm ki di misye konsa, bay sa bay pou l al di manman l a papa l. Epi misye fè tantatif nenpòt 4 fra vini pou pran Yonyon. Jodi a, lè nèg yo vini pou pran Yonyon, kagoule trè lou. Nèg yo kagoule. Pa gen kras moun ki wè je nèg yo menm. Nèg yo kagoule. Nèg yo vini pa lafòs, pa gwo ponyèt. Pa gen moun ki konn si se bandi yo ye, si se polis. Gon chèf ki rele Mackendy ki baskile zam li, ki baskile zam li nan kòlèt yonyon nan baryè a. Abe mesye jounalis yo chache konnen sa k ap pase nan prizon penitansye nasyonal la. Pase si Yonyon te konn fè zak dwòl, Yonyon pa t ap la. Aye non pa pi bon moun pase Yonyon mesye. Pase Yonyon pa yon endividi. Aye manman Yonyon Nouyòk, papa Yonyon Nouyòk, papa Yonyon sitizen ameriken. Pase e Yonyon dèfwa lè l jwenn minit nan prizon an k ap karese m, k ap di Lamò gen bagay w ap fè, m pa t konn fè yo nan baz mwen, e fò w fè atansyon pou pèp zòn nan, fò w fè atansyon pou pèp zòn nan pa kont ou, pou pèp zòn nan pa sesi pa sela. Si Yonyon te move moun jodi a m pa t ap la. Si Yonyon te move moun, Yonyon te konn bon m bal, jodi a m pa t ap la. Anben mesye, mwen di nou sa toujou. Atè a, nou konn atè a se pou mwen l ye. Nou ba Yonyon doulè anndan, mwen menm m ap bay doulè deyò. Pa bezwen konn sa l ye a, kite ti polis sa l te ye a, nou ba Yonyon doulè anndan, mwen menm m ap ba l, m ap ba nou doulè deyò. Pase m ap ba l lemond dwèt. Pase m te anonse m ap soti, men m pa t ap soti vre. Pase m pa, m konn, lè m ba nou yon jou m ap soti, m konn met pye m atè a. Ay pandan plizyè moun rele m, pandan plizyè moun rele m, m rele nèg yo nan baz. M di mesye jodi a e fèt Jean Jacques Dessalines, nou p ap soti. Rezon k fè m soti aswè a la, se pase gon sèten Despoy di, sa gen mwa kèlke jou, on nouvèl ki te vin jwenn nou, men mesye, Kijan w fè frekan, misye frekan l di yon l pral mete l kot mèsenè pou mèsenè yo ka di yon yon kòman Jovenel fè mouri. E bay pou al di manman w a papa w vre menn. Pase bay politik ou vle jere a nèg la. E nèg la gen 7 an nan prizon mesye, nèg la gen 7 an nan prizon. Nèg la pa konn anyen de bagay sa yo, nèg la pa konn anyen de baz. Nou konnen lanmò 100 jou tèt de pon an. Nou konnen lanmò 100 jou mèt sòl la. Sa fè 4 tantatif nou fè. Rele nèg la nan biwo. Rele nèg la nan biwo. Pou n al mete l nan izodman. Nèg la di si se kot mèsenè yo nou pral mete l nan izodman li pa prale. Si nou bezwen mete l nan izodman, retire mèsenè yo, li pa gen pwoblèm li pral nan izodman. Kounye a sa k fè m tounen sot deyò a la apremidi a la, m te deyò a pye m t atè a. Nan nwè a la, yon pakèt chèf kagoule vini pou al pran yon. Kote yo pral avè l? Kote yo pral avè l? E prizonye yo t rele anmwe, lè misye baskile zam li nan kòlèt yon, yon prizonye yo rele anmwe, prizonye yo rele m. E sa k fè m met pye m atè a? A wi mesye, pa gen pwoblèm. Vi misye an danje anndan, manman misye fè kè malad, papa misye malad ap rele m, ap fè move san. Hein? Pou yon nèg gen 7 an prizon. Pou Kòman misye rele ankò Swadi? M pa konnen. Spidey. Yon moun sal kou wè, kisa w ap di yon la menn? Tout manman yo yon papa l Ozetazini, kisa w ap di yon la? Kisa yon konn nan bagay sa yo? Kounya la misye te l di konsa, Oh pa gen nèg li vle tiye anndan prizon an poul pa tiyel tout manje nèg e nan men nèg lap pase kounya fanmi yo menm ap ba tèt li pwoblèm kap di yon konsa yap oblije pa voye manje ankò lè nèg prizonye yo ap manje li ka pran li ka pran yon kiyè nan pa nèg prizonye yo ki bagay frekan sa ye la pandan nèg la gen 7 an prizon. E pa se pil prizonye ap rele men sak fèm met pyem atè aprè midi a. M pa tap met pyem atè aprè midi a. Pase m pa konn kote nou te bezwen al avèl, m pa konn sa nou te bezwen al avèl, m pa konn ki plan politik nap mennen avèl. Bon m pral di w yon grenn bagay. Bon si depi lè, depi lè Bay mè a. Si yon te move moun mesye, jwèt la tap pi di nan men nou atè a. E yon kap karese m, kap karese m, yon kap karese m, kap karese dezyèm chèf la, kap di nou non mesye. Jan de bagay sa yo m pa konn fè l nan baz mwen, men tèl jan fè tèl mannyè, tèl jan fè tèl mannyè. M oblije lage, m oblije lage men yo apè yo. Hein, kisa yon konnen? Kisa yon konnen? Yon pa konn anyen mesye. Chay sa yo ye chay lanmò 100 jou yo pase yon nan prizon, yon gen 7 an prizon. Nou met vi yon an danje nan prizon an mesye. Mwen map met vi tout moun deyò an danje. Ay nou anmègde nèg la twòp pou nèg la gen 7 an prizon pou nou chita la teng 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 dèyèl. Repons misye ba ou a l byen ba ou l. Paske l te gentan di tout fanmi l ou kolo pèlas dèyè l pou w mete l kot mèsenè pou w mete l kot mèsenè pou al bay pou ki pou ba w kòman pou w ba l kòman Jovenel mouri. Kisa nèg la bezwen nan bagay sa? Paske direktè prizon an di se ou t ba l lòd yo. Pou w mete l kot mèsenè yo. E mesye pandan nèg la gen 7 an prizon? Abe Anben, lavi l an danje anndan, lavi moun deyò an danje. Jounalis yo, kòm m konnen nou pa bezwen tande, n ap di byen, n ap di mal, voye je, voye je sou prizon penitansye lavil la pou mwen. Pase sa k fè m pa t ap met pye m atè a, pase gen yon pakèt malerèz k ap rele m, timoun yo, Timoun yo bezwen al lekòl, fò yo te ka fè 2 goud. M pa t ap met pye m atè. E pase nèg yo fè tantatif sou yon anndan prizon an. E sa k fè m met pye m atè a. E pou larezon sa k fè bal t ap chante Kwadèboukè a apremidi a la. Kisa m, ki, kòman m fè konnen kisa yo pral fè avè l? Mesye prizonye yo, Nou konnen nimewo sa nan tout bwat fatra, 44 14 80 28 la, nenpòt sa t genyen, rele m. Depi nèg yo vini pou fè tantativ sou Yonyon anndan prizon an, rele m. Alafen y ap vin karese Yonyon, yo pral mete l kote mèsenè yo ye a. Kisa Yonyon konn nan bagay mèsenè? Kisa Yonyon konn nan bagay mèsenè? Pandan di yon, pandan Yonyon di misye sa e bagay pou l al di manman n a papa l la, m pa wè l mal di l non. Misye s on bout toto chèf li ka chwazi vekse. Men gen bagay, gen mo ou pa elanse nan figi yon moun non. Monchè DG lapolis sa pran reskonsablite w pase bay yo manke pou bon atè a. Pase bay yo manke pou bon atè a. Apre yon nèg pa ka gen 7 an prizon, yon nèg pa ka gen 7 an prizon. Si nèg la te, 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 si nèg la e pati li te pati lè konsa nèg la te rich li te gentan fè tout afè l, yon nèg gen 7 an prizon, si nèg la lage l ap etranj l ap bilye lakay li. Pou yon moun ap site non nèg la nan bagay dwòl. Squadi nap met jwèt nan menw. Squadi nap met jwèt nan menw atè a wi. Map met antèn sou atè a wi granmoun. Map met antèn sou nou atè a wi mesye. Pase nou konnen atè a e pou mwen li ye. Nou konnen atè a e pou mwen li ye. Pase nou konnen men menm, nou konnen m pa yon jwèt. Nou konnen m pa yon jwèt. Pase depi n ap bay yon pwoblèm, depi n ap bay yon pwoblèm anndan, mwen m ap bay pwoblèm deyò. Pase Mackendy a se li menm ki fè ki fè transpòtasyon depi y ap transfere yon nèg, se li menm ki transfere l. Si nèg la bezwen fè yon koulwa kwochi vre, l ka fè l. Nèg la ka vin pran yon pandan l ap transpòte l li di yon fè tantatif pou l sove l fizye l wi ka manti wi. Abe mesye yon nan men nou atè a. Yon nan men nou atè a. Vi yon an danje, fanmi yon ap ba tèt li pwoblèm, manman yon fè kè l malad, l ap ba tèt li pwoblèm, yon nan men nou atè a. Yon nan men nou.